ankò avèk bèl emisyon ke renmen tande a, emisyon ke tout moun ap tann nan, emisyon moman an, ki se Kay Tafa Promo. Jodi a nou gen avèk nou yon bèl atis ki se Big Dem depi Trou du Nord. Donk Big Dem, kay la se pou w kapab prezante w e di piblik la vrè non w. Mwen menm mwen rele Denzel Alfred, mwen fèt 5 mas 2003. Mwen, mwen se yon tribi Karakolwa paske m fèt Karakòl epi m demere Trou du Nord. M kòmanse fè premye pèfòmans mwen depi an oktòb 2012. Jiskensi m ap travay, m ap travay, m ap travay di e m gen bon objektif, so m panse ke m ap rive. Ok. Donk, Big Dem, èske ou ka di nou depi kilè ou nan mizik? Depi lè m kòmanse pale, koz sa se te distraksyon m chante, anplis gad moun k ap chante. E ki pi gwo siksè tou fè nan mizik? M fè siksè men m pa vrèman ka di pi gwo siksè m fè. Ok, men èske ou sonje yon pwogram ke ou t al jwe epi ki make w lavi w, ki make lavi w, a chak enstan w ap tande, a chak enstan ou sonje l epi ou santi kè w kontan tou sa? Mwen gen pwogram ke m te jwe an 2013, Kay Frè a, sa make m anpil, paske. Kay Frè Wanament? Non, Kay Frè Trou du Nord. Chak fwa m ap gade, so m wè kijan m te piti, kijan m te ye, epi menm nivo de prestasyon an m te toujou genyen l. Plis yon lòt pwogram ankò m te jwe, m te jwe Kay Mè, 2014, ansanm avèk yon ti moun. E ki non ti moun nan? Li pa la ankò non, li pa la ankò. M pa deside pou di. Ebyen ok. Donk èske Big Dem ou ka di nou kijan w santi w nan mouvman mizik la? Kijan w santi w, kijan w retwouve w? Mwen santi m trè byen koz sa se sèl distraksyon m chante. Big Dem, èske w gen mennaj? Wi, pèsonèl. Ou pa vle, ou pa chwazi pale de sa? Ok, ok. Big Dem, m ta renmen poze w yon ti kesyon. Si pa egzanp, ou soti avèk mennaj ou, epi mennaj ou deplase l al pale avèk yon lòt gason. Lè l vini, ki reyaksyon w? M ap di l pa fè sa ankò. Men ou p ap. Non. Ok. Dakò. Ok. Konbyen fi ou avè l, ok, konbyen fi ou te avè l ki di w li ansent? Sa poko janm rive. Poko janm gen yon fi ki di w li ansent pou ou? Sa poko janm rive. Apre sa Big Dem, di piblik la kòman w ye, kijan w viv? Mwen, mwen viv a manman m a papa m. E papa m se yon politisyen, manman m li menm li fè komès. Li fè komès. E mwen gen de, twa frè, mwen gen de, twa sè. Papa m se yon majistra, e m se yon òm politik. Manman m li menm li fè komès. Li fè komès e vi m, so m pa kwè ke nou pa rich men nou pa malere non plis. So m ap fè reto se NS3 nan nivo segondè kay frè. Ok, èske ou konn al jwe pwogram lòt kote? Wi, m konn al jwe. Donk, nou rive nan fen emisyon an Big Dem. Donk, nou te kontan pataje bèl ti moman sa avè w e nou di w mèsi tou paske ou te akòde nou chans lan pou te pase nan kay Tafa Promo. E ki mo e ki konsèy ke w ap kite pou Kay Tafa Promo? E konsèy m ap kite pou Kay Tafa. Epi, eskize m, epi tou di nou dènye mo pa w. Ok, dènye mo pa m, se m ap felisite nou pou bèl inisyativ sa ke nou pran pou nou ede e nou menm tou pou nou pwofite vann tèt nou plis tou. Epi konsèy m ap kite pou Kay Tafa Promo se ke dekouraje vle di konsa. Se sa ke m vle di. Ok, men fon ti, eskize m wi Big Dem, èske w timid? Non, m just saj. Ok. Donk, nou di w mèsi paske w te pran tan w pou te gade bèl emisyon sa a. Jodi a, nou te gen avèk nou atis Big Dem depi Tribut du Nord. Donk, nou la ankò pou yon lòt pwochen emisyon. Bye!